Guys, kòman nou ye la? Gon bandi pral tonbe la. Jodi a la, pandan m nan travay la, m ap panse m fè yon prank sou Fleury. Nou sonje avan l te frape m, ebyen, m prepare yon ti bagay pou li la. So, m t ap panse frape l sou kont TikTok li an. M pral frape l wi. M pral frape l di. Monchè. M pran kont TikTok li an. Premye sa m fè, m bloke tèt mwen sou WhatsApp avan. Tèt mwen, m bloke sou WhatsApp li a. Epi kont TikTok li an, m pèsonalize l. M pa kite, tout pòs li yo l ap lage yo. M pèsonalize l, m pa kite l, m pa kite l pibliye okenn pòs li fè pou tout moun wè. M ap chache zen. Ok, m pral akize l timoun. M pral akize l, m pral di konsa mè wi. Kounye a la, lè pou w lanse, lè pou m fè pòs pou mwen menm ansanm avè w, pou pèsonalize yo, men lè pou w fè bagay pou kò w, pou moun wè w. So, ou jis lage. Epi pòs mwen yo menm, ou pèsonalize yo pou sèl ou menm, pou sèl mwen menm ou menm ki ka wè yo, pou lòt moun pa wè yo. E zen m ap chache timoun, e pa vre non, zen m ap chache. Ebyen men sa m pral fè pou li la. M apèn sot travay la, m antre nan machin nan, li kouri antre dèyè do m. Li kouri dèyè do m. Li pa vle lache m yon may. So sa m pral fè pou li, m pral chache yon jan pou m plase kamera timoun. Nou konnen m pa twò fò, pa jije m. So, m pral pete yon zen avè l la timoun anndan machin nan, pandan m pral sòti la avè l. M pral di l konsa, poukisa l bloke m. Non sèlman li bloke m sou WhatsApp li, sou WhatsApp la, epi l bloke tout pòs li fè avèk mwen yo sou TikTok lan, pou moun pa wè. M pral akize l timoun, ah, pral gen zen. Deja m di nou timoun mèsi pou ti tèk, pou ti kraze abòne yo. Chak grenn nan nou ki ban m ti kraze abòne yo, li bon pou mwen. M pa mande nou ya kraze, m di nou mèsi pou nou dèske nou ban m kraze nou non. Mèsi paske nou ban m ti tèt kraze abòne a, I like lan. So timoun, aksyon, ok? M pral nan aksyon pou nou la. Donk li p ap jwe baz. Pa manyen lyon an. M pral rive sou li. M pral rive sou li fò timoun. Ou wè jan m bouke la, m t ap file moute anlè nan mach la. Yon fason pou l pa gen kontwòl mwen. So li anba, ban m gad si m ka mete kamera sou nou, sou li pandan l anba. E m pa vle l wè m tou timoun. Alè sa m pral fè a la. Ouff. Gad kòman yon bandi pral tonbe. Timoun, premye ti tèt prank mwen. Ok, n a padone m. Si nou wè m manke yon bagay, next time n a di, Paul, men kòman pou w jere Fleury Vibes. Ok? Ann swiv avè m, m pral fè nou wè l anba. M pa vle l wè m, men li nan machin nan. Li anndan machin nan. M pa konn nan sa l ap chèche nan machin nan. Li genlè ap netwaye anndan toujou. Lè n pral sòti, li tèlman plen anndan l avèk manje yè swa. So m ba l travay pou l fè. Men ni, men ni timoun. Li anndan machin nan la. Li anndan machin nan. M pral rive sou li la talè la. An granmoun. Ou fin fè bagay la fè figi w di w ap pran lòt nivo. Ki nivo m pran? M pa derespekte w non. E pa derespekte m avan? Èske w pa derespekte m avan? Depi kilè w konn pale avè m konsa? Depi talè w monte w just salye m bon. Sa k pase w la? E pandan m ap soti nan ka mwen menm. E pandan m ap soti nan ka m, epi olye de di m sa avan m ale, ban m fè yon antre sou account TikTok mwen an pou m gade pòs ou te fè yè. Epi efektivman lè m ap chèche, m mete non account TikTok lan. E pa avè m ou te fè l. Pa fè ba wi wi tande menaj menaj pa ka manje devan moun ki pa ka manje devan menaj men non men non men non. M al chèche pou m wè kèlke vòg. Kòman w fè se mwen k pa ka wè l? Kòman w fè se mwen k pa ka wè l? Poukisa se mwen w bloke pou li? Poukisa se mwen w bloke sou li? E lè m al gade, lè m al gade, lè m al gade nan konfigirasyon, kòman w fè, kòman w fè se akawont pa m nan ou bloke, ou bloke sou li ki pa gen aksè pou wè l? Pou kiyès ou fè l? Sa vle di i gen moun ki ka wè l? Tout gouye ap, tout gouye ap gouye sou TikTok la yo, gen moun ki ka wè tout gouye yo, mwen m pa ka wè yo, pa vre? Paske gen moun ou hashtag sou yo, pa vre? Pa gen pwoblèm baz. Pa gen pwoblèm. Li trè senp. Ou konn sa m pral fè? Kòm ou bloke m sou stati ou gen moun, m pa konn ki moun ou pou poste, si se nèg ou poste sou stati ou, fè m pa ka wè stati WhatsApp ou, men sa m pral fè pou ou. Wè, apati de jodi an, m ap bloke ni kont Facebook lan, ni kont YouTube la. Nono, gad on sezisman. Non, m ap bloke yo. Bloke yo. Pa gen pwoblèm. E a bloke w ap bloke? Pa gen pwoblèm. Men sa m ap fè pou ou. Kounye a la, se swa, non, non, se swa ou aksepte, se swa ou aksepte mwen kontinye nan bagay malpwòpte sa w ap fè a, se swa ou kontinye nan malpwòpte sa w ap fè a san mwen, ou dimwens ou pa gen ni TikTok, ni Facebook. WhatsApp la m pa ka di m ap elimine l, paske fò m pale ansanm avèk ou. Sa sa vle di sa? Paske fò m pale ansanm avèk ou, m pa konn kiyès k ap ba w konsèy sa yo, m pa konn ki aktivite w ap mennen. M pa konn ki aktivite w ap mennen sou TikTok ki fè ke mwen, ki fè ke. Deja ou konnen m se yon fi ki trè transparan. Sa w di m la? Avèk tout. Ou konnen m se yon fi ki trè transparan. Depi ou di m ou pa, pi gwo pwoblèm m paske lè m di w ba ou pa kwè. Pwoblèm ou sa. Lè m di w ba ou pa kwè. Ou eksplike m, ou poze m kesyon, poze m kesyon, jodi a ankò wi. E se vre. Se vre. Ou konn sa ki deranje m nan baz? E pa rizyèz w ap fè yo menm ki deranje m. Sa w fè kòman lele? I gen lòt non ke rizyèz? Kisa l ye? Kisa l ye? Èske sa w ap fè a gen lòt non ke rizyèz? Machann chabon, machann sèl. Èske sa w ap fè a, èske sa yo, èske pa non sa yo? Ou raz anpil wi menn. Franchman m fout regrèt menn. Ou raz anpil wi. Ya m regrèt wi. M regrèt anpil. M regrèt amò. M pa santi sa nan epizòd non menn. M pa santi nan lè w fout brase yon sou TikTok, sou fè makak sou TikTok. M pa janm konn se nèg k ap fè sou non. Pa fout wont menn. Non, ou konnen m pa jan de moun sa yo. Moun konn bat yo, yo konnen yo. Pa chèche moun konn abitye bat ou yo, konn leve men nan figi w. Ou konnen m pa jan de moun sa yo. Yon sèl bagay m ap di w baz. Yon sèl bagay m ap di w. Kòm se sa w chwazi fè, kòm se sa w chwazi fè, demen si Dye vle gran jou fèt nou. Se tenten sa w chwazi fè, m pa gen okenn pwoblèm ansanm avè w. Non, m pa gen pwoblèm avè w non. M pa gen pwoblèm avè w. M pa pale rann nou resipwosite a non. M pa pale rann nou resipwosite a. Men lavi an gen pou, lavi a gen pou montre w sa. Lavi a gen pou montre w sa baz. Kiyès ki montre Kiyès ki montre tèt mwen an? Sa se sa w chwazi fè m pa vre? Se sa w chwazi fè mwen menm pa vre? Toujou kwè m fò non. Kwè m fò. Sa yon mank de respè li ye, ou pran tout moun pou nèg, w ap chache nèg pa rapò, w ap chache nèg, sa w ap fè la toujou. Vrèman rizèz wi. Epi bon sa se Kisa l ye? E pa rizèz li ye? E pa rizèz ou rizèz? Pou fè bagay la ou pa ka gen kran, ou pou fè bagay ou pa ka gen kran pou fè l. E pa rizèz li ye? M pa rete avè w, m pa ka di m rizèz. Se pa bwase w ap bwase moun nan sou TikTok? Kontinye bwase moun nan. Kontinye bwase moun nan. W ap jwenn. Pa gen pwoblèm, baz. Kontinye bwase moun nan sou TikTok. Men tou, fòk ou konnen tou, bèl mouda tou, san dignite. Sa pa vo anyen non baz. Bèl mouda san dignite. Fè makak, fè makak sou TikTok ap fè makak. Ap vann bounda w. Ap vann bounda w. Kisa? Sa gen? Bon, omwen ou ta gen, omwen ou ta gen yon ti respè pou Jordan. Ou ta gen yon respè pou Jordan. Kisa w konnen mwen ap fè avèk telefòn mwen? Sa w konnen mwen ap fè avèk telefòn mwen an? Sa w konnen mwen ap fè avèl? M pa bezwen konnen. M pa bezwen konnen. M pa janm nan pozisyon m ap fè biyay. Pa gen pwoblèm frè m. E pa pwoblèm w ap chèche? E ou konnen si w ap fè respè tèt ou. Se pa pwoblèm w ap chèche? M pa chèche anyen nan telefòn sa, m pa gen tantasyon sa. Bat chyen an tann mèt li baz. E m ap tann ou. M ap tann ou pou w vin fè pòz. M ap tann ou pou w pran pòz vin fè jalouzi pou wè. M ap tann ou pou w vin pran pòz. Ou vin pran pòz fè jalouzi fè makak. Ou wè. Ok. Se pa ou k ap dous. Mwen k ap dous avè w. Lè w di mwen m k ap dous avè w. Lè w di mwen m k ap dous avè w. Ou vle m fè jalouzi, m di w konsa, si w e ou k ap dous pou kò w. M p ap la ankò. Pa menase m nan sans sa. Fè jalouzi, pa fè jalouzi, pa gen anyen k ap sot sou mwen. Lè w di mwen k ap dous pou kò m nan, sa vle di si m al deyò, m al remèt ou sa w fè m nan. W ap remèt tèt ou sa m fè w la. W ap remèt tèt ou lè ou menm ki pral fè l e w k ap gaspiye enèji a, m ap chita, m ap manje, m ap bwè. W ap kisa? M ap manje, m ap bwè, m ap dòmi, anyen p ap sot sou mwen, m ap still rele pou m fè. E ou k ap pèdi, lè w rive ou k ap gen tout konsyans, e konsyans w ap pral ba mwen. E lè avè m ou sa fè. E si m remèt ou sa? E si m remèt ou sa w te fè m nan? E si m montre w, e si m montre w, e si m montre w mwen remèt ou sa w te fè m nan? Remèt mwen cheri. Depi kilè w te ka remèt mwen? Enben ok, e sa m remèt ou men. Men. E sa m remèt ou? Pwen pou wè m remèt ou. Men ni, anba kamera te ye a. E li remèt ou. M pa t ka pran pwen rizèz non. Guys, oh Jezi, kilè m pral upload? Al pran l pou mwen baz, al pran l pou mwen cheri. Ey, sa m te fè la cheri? Al pran l pou mwen, si m pral upload. Mezanmi, kabyè pou limyè pa parèt. Wi, al gade pou wè, al gade pou wè, al gade pou wè. Retire l? Al gade pou wè. E ou k pral kanpe pou al retire l ankò. Mezanmi, m te di nou m pa fò. M fè inèdtan ap pase kamera, ki bò dezèdtan ap pase kamera? Pa janm montre m cheri. M te di nou m pa fò. Na eskize mwen, bon. Fòk ta kanpe la. M ap kap, m ap kap, m ap kap. Gentan, gentan. Ah non, pa ka rezi. Men Dori, wi timoun. Men Dori nan prank. Gade mwen. 21 pousan. An m di 21 pousan, gade. Beni timoun, m te di nou m t ap pran l. Fleury vibes, Fleury vibes baby, you know. Timoun, m fè prè de inèdtan ap plase kamera. M resi pran l baz. A sa mwen bon, baz. Ou wè la? Gade, m manke met chalè sou li. M manke met chalè sou prank lan. Ou wè? Men sispèk wi. Sitou lè w di konsa ou pral remèt mwen sa. Ki bò? Wi, m pral remèt ou sa, baz. Ou pap di m. M pral remèt ou sa. Lè m pran ti chamakita. Lè m pran ti chamakita, m plen dèyè l. M al plen dèyè l pou ou. Men ni timoun. M te di m t ap pran baz. Wi, wink! Sa s on ti goute l ye, timoun. S on ti goute l ye m ba li toujou. Pou m moutre l. Bon, nou kay nou k fè bagay isit. Ok? E nou k fè bagay isit. Bay kesyon moun ap ban nou ti prank bagay. E nou k fè bagay isit. Nou pran yo, nou pran yo, nou pran yo. Timoun, ou wè nan prank sa, m pote yon ti degi pou nou. Degi a kisa l ye? Pandan m al fè gaz, m prank yon dominiken. M di misye konsa, men gaz la ap tonbe atè a. San m pa t ap full machin nan non. Men misye repanse m te, tank mwen te wo. M di misye men gaz la ap tonbe atè a. Misye poup li pete kouri. Ale sa s on ti degi m pote pou nou timoun. So, men moun yo. E nou k ap gade la. Nou pran yo. Timoun, li pouse m on prank tou dènyèman. Men sa pral gen kèlke mwa wi, depi l prank mwen. Men m pran pòz m pa sou bò l, m pa sou bagay konsa, m pa konn sa yo rele prank lan. Ou wè m ap prepare pou li. Epi jodi a m rive sou li an granmoun. N al non cheri. Team Jod. Team Doyi. Team Dodo. Team Dodo. Cheri, m fè, m pran, timoun, m pran kenpòt 2 zèdtan nan prepare prank sa. Ou konnen m pa twò fò, ou konprann? Ou konprann? M sot travay, m tou fatige, ou konprann? M di banm, m pral rive sou li. M pral rive sou li an granmoun. Ou jalou ti kò piti, ranje kò w. Pa vin fè m fè jalouzi la non, pa vin fè m kouri la non. So timoun, se konsa sa te ye timoun. Si nou te renmen prank lan, pa neglije ban m like la, ou konprann? Ban m yon vye kraze, ban m yon vye kraze e subscribe. Subscribe. Ban m yon vye kraze abòne. Ou konprann? Lè m di vye kraze, m pa di on lage non men. Ki fòm sa w ta pral koupe a chè? Ou serye? Ou ta pral fè, ou ta pral santi w kòmsi pou monte sou vant yon lòt fi? M ta al pran yon vye kraze. Fanm pa ta rele Fleury. M ta pral lè yon vye kraze timoun. Anyways guys. Yon vye kraze abòne m bezwen. M pa vye kraze fanm non e a sa m di nou. M bezwen yon vye kraze abòne pou nou ban mwen. So ale al sou Saint-Tine Family for life al lage vye kraze a pou mwen timoun. Yon vye kraze abòne m bezwen. Ann al non cheri di team Doy. Rèd rèd. Team Doy. Rèd rèd. Rèd rèd. Team Doy. Ok team Doy. Vye kraze abòne a m ap tann. Ou fè m bagay. On Doy ret on Doy. Bizou. Al mache di sa, hein. E nou de cheri. Ka m ap tiye mwen nou bay dimanch la. Ebyen timoun, se la n ap mete yon fen nan ti tèt prank lan. Al gade Dominiken m fèk leve kouri a. M fè Dominiken an leve kouri. M di l men gaz la ap tonbe atè a. Vakabon an pete kouri. Wouf! Si w wè kouri vakabon. Se m fòkè mesye. Si w wè kouri Dominiken an. Pou l vin gade si gaz la ap tonbe vre. So e konsa l ye timoun. So mèsi a chak grenn nan nou ki banm ti tèt grenn e abòne a, ki banm ti lage abòne a, ki banm ti kase abòne a, on vye kraze abòne a. Ou konprann? Kontinye kraze abòne. Banm kraze m. Banm kraze m. Madanm mwen pa renmen lè m di kraze a non timoun. E li m ap tann. Banm ti vye kraze m. Ok? M ap tann nou. Ann ale. Mwen fèmen l mwen. Mwen wè w vle fè l. Mwen kraze. Epi? Mwen banm de kraze a. M pral prank dominiken an. On dominiken k ap mete gaz mwen pral prank li. M pral di l konsa, men gaz la ap tonbe atè a. Gade reyaksyon l. Ven acá, negro mío. Mira. Es una broma, ven acá, ven acá, ven acá. Ah, pues tú me estás grabando, ¿eh? More, si yo brinco para arriba y me muero del corazón. Mire el chamaco, mire, está botando el gasoil. Ah, pero tú eres la mala que está rebuyendo, mira. Fue una broma de lo mío.